Ou poze tèt ou kesyon deja, poukisa 60 a 70 pousan Ayisyen ki antre Brezil ki fè CPF yo, li fèt ansanm avèk erè? Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. M gen solisyon pou tout pwoblèm. Donk, reswiv videyo sa jiska lafen, m panse ke avèk enfòmasyon sa yo, ou pral ka sove yon fanmi w, ou pral ka sove yon zanmi w pou ke ou pa tonbe nan pwoblèm sa. Pou yon Ayisyen k ap viv Brezil, premye bagay ou bezwen konnen, se ke Brezilyen yo gen anpil difikilte ansanm avèk non Ayisyen yo. Menm jan ansanm avèk nou menm, si n ap remake byen, nou gen anpil difikilte ansanm avèk non Brezilyen yo. Se sa k fè, lè n ale nan yon biwo federal pou n ale fè CPF oubyen pou n al fè nenpòt lòt dokiman, donk li fasil pou ke moun ki resevwa nou an, ki se yon Brezilyen, li fè erè nan non nou, li fè erè, an di nan dokiman nou. Donk se sa k fè, jodi an la, mwen pral ansenye nou kòman ke w kapab chita lakay ou pou ke w fè CPF ou. E w ap sèlman pran pwotokòl lan lè w fin fè CPF ou, ou prale nan Receita Federal ansanm avèk li pou sèlman konfime CPF ou. Lè sa, CPF ou p ap gen okenn pwoblèm ladan l. Paske si n ap remake byen, gen anpil moun pandan gouvènman vin ap bay èd sa a, ki se Auxílio Emergencial, ki se yon èd dijans, Nou ka remake, pandan gouvènman an di t ap bay èd dijans sa, donk ki valè Ayisyen ki te gen difikilte ansanm avèk CPF yo, kote ke gen anpil ladan yo CPF yo pa t valide, gen anpil ladan yo CPF yo pa regilarize, gen anpil nan yo CPF yo te an sispan sou sistèm nan, CPF yo te gen anpil pwoblèm kote ke yo pa t ka rezoud jan de pwoblèm sa. Donk jodi an la, Pran san w pou ke w swiv kontni sa. Mwen pral montre w sòti nan 0 rive nan 10 kòman ke w kapab rezoud pwoblèm CPF ou lakay ou. Non sèlman m pral montre w kòman ke w kapab fè CPF ou, m pral montre w tou kòman ke w kapab, an di, konsilte CPF ou pou ke w retire dout pou konnen èske CPF mwen an li valide, èske l pa valide, èske CPF mwen an li regilarize oubyen èske l pa regilarize. Donk, ann ale ansanm avèk mwen. M pral montre nou yon tutoriel kote ke nou pral wè kòman ke nou kapab kontwole sa. Premye bagay nou pral gade avan, nou pral konsilte èske CPF mwen an, an di li valide oubyen èske l pa valide. Yon fwa m fin wè CPF mwen valide, mwen pral montre nou kounya la kòman ke ou menm pou kont ou, ou kapab fè CPF ou lakay ou. Epi w ap sèlman pran pwotokòl lan, w ale nan yon biwo federal ansanm avèk li ki se Receita Federal, epi kounya pou w ale konfime CPF sa w te fè sou sistèm nan. Ann ale ansanm avèk mwen. Nou prale sou navigatè ansanm avèk mwen. Donk, yon fwa ke nou fin monte sou navigatè, kòm mwen te gentan kopye link lan deja, m ap sèlman kole li. Men nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm, tout sa ke m pral ansenye nou la, m ap lese link lan nan deskripsyon videyo an pou nou. Donk, nenpòt pati nou wè mwen ansenye nou la, nou mèt sèlman gade nan deskripsyon videyo an, anba videyo an, n ap gade an di, n ap jwenn link lan. Epi n ap jis klike sou li, epi n ap ka fè tout sa m ap ansenye yo la. Ok. Donk, kòm m gentan kole link lan, m jis ok. Donk, yon fwa ke m fin ba ok, m fin klike sou ok. Donk, nou ka remake paj sa ap ouvri devan nou. Yon fwa paj sa fin ouvri devan nou, kòm se konsilte n ap konsilte, si CPF ou gen an, si li regilarize oubyen si l valide. Donk, w ap sèlman mete CPF lan nan premye espas la. Nan dezyèm espas la, w ap mete dat de nesans ou. Epi nan twazyèm espas la, w ap jis klike ladan l pou fè konnen ke ou pa yon wobo. Ann ale rapidman. M ap met CPF mwen la. M ap mete dat de nesans mwen kounya. Epi m klike nan ti kare an pou m fè konnen ke m pa yon wobo. Pafwa ou konn klike ladann, donk yo tou ba ou an di opsyon an. Men anpil fwa ou konn klike ladann, yo poze w de kesyon. W ap sèlman klike nan espas yo, ou reponn kesyon yo poze w lan, epi w ap kontinye san pwoblèm. Ok, m ap jis reponn kesyon yo poze yo la, epi m klike sou verifye. Donk nou ka remake lè m fin klike sou verifye, donk li kwoche an vè. Epi m ap jis klike sou consultar ki se konsilte. Yon fwa w fin klike sou konsilte, donk nou ka remake gen yon paj ki gentan ouvri devan nou. Paj sa ki ouvri devan nou an la, se yon paj ki vrèman enteresan kote ke yo ba ou CPF ou, yo montre w non konplè, dat de nesans ou, epi yo montre w sitiyasyon an di anrejistreman ou genyen oubyen enskripsyon. Sa vle di lè yo montre w sitiyasyon enskripsyon ou genyen an e lè w pral wè èske CPF ou genyen an li regilarize oubyen èske l pa regilarize. Oubyen ou kapab wè si CPF ou genyen an li valide oubyen li poko valide. Nou ka remake sitiyasyon pa m nan la, yo make regular, sa vle di se yon CPF ki gentan regilarize. Donk, dezyèm opsyon nou pral fè kounya la, m pral montre nou kòman ke nou kapab fè CPF lan kounya la. Pa bliye dezyèm opsyon sa, li mande anpil atansyon paske nou gen, ann di yon fòmilè ke nou pral ranpli, n ap bezwen prete atansyon ansanm avèk fòmilè sa pou nou pa fè erè ladan l. Epi konsa, n ap jis ale federal, Receita Federal, dizon, ansanm avèk pwotokòl n ap pran, epi n ap kapab gen CPF nou san erè, san okenn pwoblèm. Donk, n ap sòti sou opsyon sa la, n ap sòti sou li, ok. Donk, kounye a la, nou prale fè CPF. M ap klike sou ikon sa la paske mwen te gentan kopye link lan. Donk, pa bliye m di nou, pa bay tèt nou pwoblèm, ni kòman pou konsilte CPF ou pou wè si l valide, m ap lèse link lan nan deskripsyon videyo a, ni kòman pou fè CPF ou, m ap lèse link lan nan deskripsyon videyo. W ap sèlman klike sou link lan, epi san pwoblèm, w ap tonbe sou platfòm nan pou fè tout sa ke m ap fè yo la. Ok, yon fwa ke nou fin monte sou sistèm nan, nou ka remake la, donk ki paj ki ouvri devan nou. Men nou pa bezwen okipe nou de tout opsyon sa yo la, paske paj sa gen yon valè opsyon ladan. Premye bagay n ap klike sou li se Meu CPF. N ap klike sou li. Yon fwa ke nou fin klike sou Meu CPF, nou ka remake pil opsyon yo ba nou ki se Regularizar Cadastro CPF, kote ke yo mande nou pou nou regilarize, donk, anrejistreman CPF, Alterar Cadastro CPF, yo montre nou kote ke nou kapab pote rektifikasyon nan anrejistreman CPF lan. Nou gen la Segunda Via CPF, kote ke ou ka retire, ann di, yon dezyèm CPF, si toutfwa premye ou te gen an te pèdi oubyen li gen yon pwoblèm, ou kapab retire yon dezyèm la. Donk, nou gen plizyè opsyon. Nan yon lòt videyo, m ap gentan ansenye nou plis tout lòt opsyon sa yo. Men jodi an la, ann plis fokis sou kòman ke nou kapab fè CPF lan. Ok. N ap desann pi ba la, nou ka remake yon premye opsyon nou jwenn la ki se pou Brasileiros, ki se pou Brezilyen oubyen Brezilyèn. Epi nou gen dezyèm opsyon la ki se pou Estrangeiros, ki se pou nou menm etranje. Donk se sou li nou pral klike. N ap jis klike sou opsyon sa, n ap kite donk paj lan ouvri. Yon fwa ke paj lan fin ouvri kounya la, kisa n ap fè? N ap desann anba, n ap desann anba, epi nou gen, n ap rive nan espas sa la ki se Onde. Anba Onde an, n ap wè Online. Donk, n ap jis klike nan pati sa ki se Online. Ok, nou fin klike sou pati Online lan la. Nou gen yon paj ki pral ouvri, se la ke nou pral ranpli fòmilè ke yo pral ba nou an. Ok, men fòmilè an gentan parèt devan nou la. Donk, men tout kesyon yo poze nou, nou pral gen pou nou ranpli. Donk, nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm, li fasil, pa gen anyen ki difisil. Tout bagay yo trè fasil. N ap jis klike la kounya nan pati non an. Mwen pral ekri non an. Mwen fin ekri non an. Kounya la mwen rive nan pati sa ki se Nascimento, ki se dat de nesans. Oh, eskize, m ap ekri non an konplè. M ap ekri non an konplè. M ap ekri non an konplè. Ok. La date de naissance, m ap mete se. Ok, mete date de naissance. Dokiman, m ap chwazi paspò. Yo mande nimewo paspò a, m ap mete nimewo paspò a. Mete nimewo paspò a. Donk, kounya la, yo mande m pou nasyonalite. Pou nasyonalite a, si se sou laptop w ap fè l, w ap jis ekri, ann di HAI, w ap tou wè Ayiti an gentan parèt. Men si se sou telefòn ou ye, w ap jis ekri Ayiti an konplè, donk ou p ap gen okenn pwoblèm, Ayiti an ap parèt nan rechèch epi w ap klike sou li. Paske nan nasyonalite an, si se Ayisyen w ap klike Ayisyen, men si se yon lòt, ann di nasyonalite ou gen, w ap sèlman di chèche, ann di peyi ke ou gen nasyonalite li an. Ok. M klike la sou Ayiti. La nou rive nan sèks, m ap mete maskilen. Donk si se yon fi, w ap chwazi opsyon feminen. Donk mwen menm se gason mezanmi, m oblije chwazi sèks maskilen. Ok, nan pati manman la w ap sèlman ekri non manman w. W ap ekri non manman san pwoblèm. Ok, m ekri non manman. Yo mande w la de peyi ou rezide ladan, peyi ke w ap viv. Pou vi ke se Brezil m ap viv, men opsyon Brezil la anlè a la, m ap klike sou Brezil. Donk oubyen, si toutfwa ou pa t jwenn opsyon Brezil lan, ou t ap jis mete BRA, epi Brezil lan t ap gentan monte de tout fason. Nou gen cep. Pou nimewo cep lan, m ta bezwen bay yon ti eksplikasyon ekstra pou tout moun ki pa, ann di, abitye ansanm avèk nimewo sa pou nou konnen kisa l ye. Nimewo cep se yon nimewo nou jwenn nan papye kouran oubyen nan papye dlo. Kisa nimewo sa gen ladan l? Kisa nimewo sa pèmèt ou? Nimewo sa, lè w mete l sou entènèt, kòm Brezil gen yon estrikti teknolojik ki avanse ke Ayiti, donk nenpòt adrès ou bezwen, nenpòt sa w bezwen, atravè ann di Google ke anpil, ann di, adrès sa yo anrejistre, ann di sou Google, sistèm Google lan toujou ba w aksè ansanm avèk adrès sa yo. Donk nimewo cep sa ou wè an ki se 8 chif, donk li ba w aksè ansanm avèk adrès kote w abite. Si pa egzanp ou ta fè, ann di, yon tès, ou pran nimewo ki nan, ann di, papye kouran oubyen papye dlo an, epi ou tape li sou Google tou sa, w ap wè l ap ba ou adrès, an di ki, an di anrejistre avèk, an di nimewo CEP sa. Èske nou la? Donk, n ap wè menm sou sistèm sa la nou pral mete nimewo CEP lan. Lè w fin mete nimewo CEP lan, w ap jis klike sou deyò. Epi w ap wè kounye a la, gen anpil espas l ap tou ranpli. L ap mete vil, l ap mete an di stad kote w ye an, l ap mete an di zòn kote w abite an, tou sa. Sèlman w ap jis mete kèk ti enfòmasyon ekstra ki se nimewo kay, kèk lòt an di enfòmasyon w ap jis ajoute anplis. Ok, ann ale rapid. Nimewo CEP lan la, m ap mete l ki se 78 715 0 90. Yon fwa m fin klike, m fin mete nimewo a, m jis fè yon klik deyò. Lè w fin fè klik deyò sa, nou ka remake espas sa ranpli pou kont li, espas sa ranpli pou kont li, e la li menm li ranpli pou kont li, e bairro ki se zòn li ranpli pou kont li. Donk, rès ki pa ranpli yo, w ap sèlman klike ladan yo pou ranpli yo. Nou gen pati sa, m ap klike ladan l, ki se kote w ye a, si se avenue li ye, si se rue li ye, w ap jis klike. Donk, kòm pa m nan se rue li ye, m ap klike sou rue. Epi nou gen nimewo, nimewo kay lan se 507, m jis ekri l la. Epi nou gen complemento. Gen anpil moun ki pa konnen complemento. Poutèt kisa nan adrès nou gen complemento? Lè yo mete complemento nan yon adrès, se pou mete an di yon enfòmasyon ekstra, nan sans ke ou mete yon point de référence. Lè sa moun nan kapab jwenn kay ou an pi rapid. Èske nou la? Pou moun ki pa konprann, ki pa konnen kisa an di complemento li ye. Donk petèt kay ou ladan nan li gen yon pòt vè, li gen an di tèl bagay ladan petèt ki atire atansyon, ki se yon pwen ki kapab sèvi kòm yon point de référence. Donk nan adrès w ap mete an, nan fòmilè w ap ranpli yo mande w an di complemento an, se la ke w pral mete an di, a lakay mwen an li gen yon pòt vè, oubyen a lakay mwen an donk li tou prè an di tèl mache. Paske w konnen mache an se yon point de référence kote ke mache an kapab pèmèt yo jwenn kay ou pi fasil. Donk mwen menm nan ka sa, m gen yon lekòl ki tou prè ansanm avèk mwen, m ap jis mete lekòl lan. Ok. M fin mete lekòl lan la, yo mande m email mwen, m ap jis mete email mwen la san okenn pwoblèm. M ap mete email mwen la. M ap mete email lan la. Ok, yon fwa ke m fin mete email lan la, kounya la yo mande m nimewo telefòn. N ap jis mete 66, epi la n ap mete nimewo telefòn nan. M ap mete nimewo telefòn mwen la. M ap mete nimewo telefòn mwen la. E la tou m ap mete yon lòt nimewo telefòn. Men si se yon sèl telefòn ou genyen, ou pa gen okenn pwoblèm, ou ka sèlman mete yon sèl telefòn. Ou pa bezwen mete 2 nimewo. Ok, m ap mete yon lòt nimewo la. Ok, m fin mete yon lòt nimewo, epi la m ap klike sou enviar, kote ke m ap voye an di tout sa ke m fin ranpli yo la, m ap voye yo ale pou m fini ansanm avèk pwosesis lan. M ap klike sou enviar. Ok, lè ke m fin klike kounya la sou envoyer, donk nou ka remake opsyon kòrèk kounya la. N ap sèlman ekri ti chema sa y ap ba nou nan ekran, bat pou nou pa fè erè nan ti chema. Chak fwa nou fè erè nan ti chema, y ap ba nou yon lòt opsyon ankò pou nou mete li. Men pa dekouraje, paske tout fwa nou pa aksepte an di chema ke yo ba nou an, nou pa mete li kòrèk, yo p ap janm ba nou aksè pou ke yo finalize pwosesis ke n ap fè an. Donk la m ap mete chema san okenn pwoblèm. Fò nou byen gade, byen swiv pou nou kapab wè an di chema yo ba nou nan espas lan. Epi yon fwa nou fin met chema, n ap klike sou OK. Yon fwa nou fin klike, m fin klike sou OK kounya la, nou ka remake la yo make an di inscrição de estrangeiro no CPF. Yo make enskripsyon CPF etranje. Èske nou la? Donk, epi nan espas sa la yo make cadastro de pessoas físicas. Yo fè konnen sa se yon anrejistreman, an di yon moun fizik. Ok, la yo make an di protocolo de atendimento. La yo se yon pwotokòl, se pwotokòl sa m di w w ap enprime e w ap pote an di nan Receita Federal pou ke yo kapab konfime an di CPF lan ou fin fè an. Donk la nou ka remake sa se enskripsyon CPF lan, sa se yon nimewo an di, se nimewo sa ki pral pèmèt ke an di Receita Federal an di li aksepte w, nimewo sa n ap gade la. Donk san nimewo sa yo p ap resevwa w. Donk anba la nou ka remake sa se non m konplè, Edwens Blanc. Donk m jis mete yon non pou ke mwen fè yon egzanp pou nou tout nou kapab konprann. Epi la m mete yon dat de nesans. Epi la nou ka remake li make enskripsyon etranje atravè entènèt. Epi anba la yo mete kèk lòt enfòmasyon toujou. Lè nou fin jwenn tout enfòmasyon sa yo kounya la, kisa n ap fè? N ap desann anba. Lè nou rive anba, n ap wè an di e ti espas sa la ki gen fòm an di enprimant lan epi sou kote li make Preparar página para impressão. La yo mande w, w ap klike pou ke w kapab prepare an di paj sa ke w ladan nan pou ke w enprime l, pou fè enpresyon an. Donk, m ap klike sou li. Yon fwa m fin klike sou li kounya la, gen yon ti espas ki moute anlè ekran. N ap jis klike an di nan espas sa pou ke nou elaji l. Èske nou la? Nou elaji l la kounya la. Epi yon fwa nou fin elaji l kounya la, la li make enprime ki se imprimir an pòtigè. N ap jis klike sou enprime. Epi yon fwa ke li fin ouvri, li fin parèt nan espas sa la, n ap jis klike la pou ke nou enprime li. N ap klike pou nou enprime li. Men, si tout fwa ou bezwen enprime li, pa bliye w ap bezwen yon enprimant oubyen se nan yon sibèkafe w ale pou yo fè l pou ou. Y ap jis enprime li ba ou, dizon, epi w ap pran li, ou prale nan Receita Federal, epi pwoblèm ou rezoud. Donk, m espere ke kontni sa, li te ede nou anpil. Eseye gade li avèk swen, pataje l ansanm avèk frè w, sè w, paske anpil nan nou Ayisyen k ap viv isit Brezil, nou nan nesesite yon videyo konsa pou nou konnen kòman ke nou kapab rezoud pwoblèm CPF nou. E m panse, lè nou pataje l ansanm avèk yon pwochen, lè sa, nou tout n ap gen viktwa sou erè n ap pede fè oubyen Brezilyen ap pede fè nan dokiman nou. Paske anpil nan nou, nou sibi chòk ansanm avèk erè sa yo yo fè nan dokiman nou. Atansyon pa kapon, eseye gade videyo sa, pataje l ansanm avèk kantite moun nou kapab, epi lèse yon kòmantè sou nenpòt dout ou ta gen oubyen nenpòt sa w ta bezwen konnen de nouvo, epi pa bliye like an di videyo yo. Deja mèsi anpil pou èd ou.